Bonjou Fodepec, bonjou la Iglesia El Árbol de Zaqueo, sa vle di legliz ti pye bwa Zache a. Bonjou BAGFAD, Banque de la Grande Famille Haïtienne de Développement, ki poko gen anpil asosye ladan l, apenn si nou gen 3. Bonjou Sèvis e Komès Levye a, ki gen 8 asosye ladan l, Ayisyen ap mache lan. E n ap salye PALCHAD, ki se Parti du Leadership Collectif Haïtien pour un Développement Durable et un État de Droit. Li ka gen yon 75 ou 80 manm. Epi, yon lòt fwa ankò, n ap salye kòdonatè nou yo ki epapiye enpe patou. Nou poko anpil. N ap salye molitè nou yo, ki yon bon kantite, sa k Ayiti, sa k Ozetazini, Pòtoriko, e ki Sendomeng, ki Brezil, Chili. E nou salye yo grandman. Maten an, nou te vle fè yon ti repase pou ou, brèvman, sou kesyon Fodepec, yon fason pou tout moun ka byen konprann òganizasyon an, paske gen anpil bagay pou m ta di nou. Men piske m wè konpreyansyon nou yon ti pe lan, m pa ka di nou bagay yo konsa. Fodepec se yon òganizasyon de leadership collectif. Sa, nou dwe klè sou li. Chèche konprann kisa sa vle di, yon leadership collectif. Se yon òganizasyon demokratik, patisipativ e reprezantativ. Tèm sa yo fò nou konprann yo. Se yon sistèm òganizasyonèl k ap pwone yon chanjman dirab ak yon eta de dwa pou Ayiti. Fò nou konn kisa k rele yon chanjman dirab, yon eta de dwa. Lidè nou yo sitou, pou lè n ap eksplike yon moun, pou n ka byen chita òganizasyon an nan moun, yon fason pou n pa fè bri vide. Se yon sistèm òganizasyonèl k ap pwone yon revolisyon sosyo-ekonomik pou Ayiti. Revolisyon sosyo-ekonomik sa a, li baze sou la klasifikasyon de 194 pwojè sosyo-ekonomik pou nou kapab fè sa yo rele devlopman dirab e etabli yon eta de dwa ann Ayiti. Yon politik dirab, yon politik estab. N ap rele tout pitit ak pitit pitit Ayiti pou vin mete men ansanm pou nou prete Ayiti, prete, prete, sistèm nan monte pou nou prete Ayiti 10 dola pa mwa pandan 10 an. 10 dola pa mwa pandan 10 an. Poukisa 10 dola pa mwa? Se paske nou vle ba w garanti. Si depi sou premye mwa a, ou pa wè garanti, 10 dola w la pa bay ankò. Se youn nan rezon ki fè n ap lite anpil pou nou gen de vrè moun anndan seksyon kominal yo, anndan komin yo, paske se yo menm ki pral ajan de, m ta ka di, reyalizasyon de pwojè sa. Mentnan, si yo pa vrè, yo gen plan pa yo, tankou nou konn kòman Ayiti ye, mentnan nou gen dwa pa reyisi pwogram nan. Paske nenpòt ti fay nou ta fè depi nan premye mwa a, n ap kòmanse gen moun k ap retire kò yo sou nou. Sa vle di nou p ap genyen dezyèm mwa a ankò. Ou wè kòman nou met bagay la fasil. Nou bay yon premye 10 dola. Nou tyen aske nou wè pa videyo, pa foto, kisa 10 dola a reyalize. Ebyen se sa k reyalize ak 10 dola a ki pral motive pou nou bay yon lòt ankò jiskaske nou rive 100 dola. Apati de 100 dola, y ap kòmanse kalkile enterè pou nou. Men pa bliye, anndan sistèm nan, baz kapital sosyal sa a, li genyen 3 fonksyon. Li gen yon fonksyon kote enterè ki pral jenere nan baz sa a, nan kòb sa a, fòk nou patisipe nan bidjè nasyonal la. Enterè an tou ap pou asosye yo, men enterè a la tou pou l fè òganizasyon an grandi. Sa vle di li gen 3 fonksyon. Se baz la. Sa ne veut pas dire pour autant, lè nou fin wè pwojè a kòmanse byen gran, nou pa ka envesti lòt kòb ankò. Non. Nou kapab envesti pou nou fè bagay yo gwo paske ap gen mwayen. Ap gen mwayen pou tout Ayisyen retounen lakay yo, pou menm Dominiken al travay avèk nou, pou lòt etranje vin travay avèk nou tou. Se pa anyen, nou se Ayisyen, m konnen. Sitiyasyon gen dwa fè nou ap panse mal, men m konnen anndan nou gen yon bon moun ki rezide ladan l. Pi devan, m pral pale nou ki moun ki anndan nou nan yon lòt videyo ankò, nou mèt swiv mwen. Wè, m pral pale nou ki moun ki rezide anndan pèp ayisyen. Yon fason pou n ka wè ke nou se moun ki abitye renmen, nou renmen e n ap toujou renmen moun.